Moute, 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 pandan m ap fè spò, moute. Yes, yes, yes. Ade. Yon nèg ki di akademi toujou la. Se spòtif nou ye depi nou jèn. Pa gen tan pou m pèdi non. No time to lose. Pa gen tan pou m pèdi. Waste time se yon maladi li ye. Gade, m vin la pou m jis pou m di nou. Didier chèf gang sal Izo. Jean Gary. Aktyèlman la, ni li menm, ni Bien Aimé, yon lòt chofè moto, pou toujou pou gang nan, nan men lapolis nan men nan Nip la aktyèlman. DJ Izo a, misye t al jwe pou chèf gang ki rele Nenel Cassy, ke m ap denonse depi 200 zan. M toujou di nou, Nenel Cassy se youn nan pi gwo chèf gang ki gen nan peyi a. Sa vle di, menm nèg k ap jwe pou Izo yo, se yo menm k al jwe pou li tou lakay li anndan Nip. Sa vle di, lè w wè òganizasyon pwogram sa yo, se kòb sal, kòb kidnaping k ap brase nan yo. Pa bliye yo tiye sekirite nèg ki toujou nan machin Nenel Cassy deja nan kidnaping nan lakou Mèje. Pa bliye sa. E jounen jodi a, Didier 5 segond, Didier Izo, se li k ap jwe pou Nenel Cassy nan Nip. Malerezman nèg yo pa kite Muscadin fè tèt misye. Misye nan men lapolis Nip. Nenel Cassy ba yo garanti y ap lage. Tout foto yo la medam mesye. Nou gen Didier a ki afiche nan pwogram nan fèt Soso. Didier a ki afiche nan pwogram nan fèt Zepekenyo. Didier a ki afiche li menm Ed Laza nan pwogram chèf gang sal Izo, sètadi anivèsè nèg yo. Sa vle di nèg sa yo lè nou pa konnen yo konsa, yo gen aksè pou yo travèse Vilaj de Dye pou y al nan Nip, sa vle di se nèg sa yo tou ki travèse ak kòb sal kidnaping al boule nan depatman yo, al fè otèl, al fè gwo biznis, al fè ponp gazolin. Sa vle di yon ansyen senatè de la repiblik kote ki te gen ki te genyen iminite. Sa vle di l ka transpòte gang jan l vle. Ebyen koulye a nana banm rezon medam mesye. Lè m di nou gon seri de atis nan Etchanmay la ki ta pral jwe pou Nenel Cassy, wout la te bloke. Matisan, pèsòn pa t ka pase. Nenel Cassy rele chèf gang li yo Ti Lapli Izo. Epi gang sa yo, yo fè atis yo desann vit yo, Nenel Cassy rele atis la. Dayè atis la avèk yon lòt atis fanm. E moun nan Nip li ye tou. Li pral jwe pou Nenel Cassy. Lè l rive Matisan kote pèsòn pa ka pase, li desann vit machin kote ke bandi yo ap fè foto avè l, ap ba l lamen. Ok? Paske l ta pral jwe pou Nenel Cassy. Nenel Cassy mande bandi yo bay machin atis la pase o nivo de Matisan. Vwala ojoudwi medam mesye. Gwo fèt Nenel Cassy nan Nip, li pran DJ nèg 5 segond yo fè vin jwe pou li. Antèn Muscadin ba l sa a, Muscadin poko ka rive nan lye ke Nenel Cassy a, li tou fè lapolis pran pou li. Vwala! Un Nenel Cassy medam mesye, ki gen tout gwo kontak ou konnen ki genyen nan peyi a, jij rele li pa met pye. Misye ap bay presyon o nivo de depatman Nip lan, aktyèlman la. Pou yo lage DJ Garry. DJ Garry, gwo DJ nan 5 segond. On DJ m afiche deja nan desanm 2021. M pap janm bliye m te chita la lè m tap poste DJ Garry, Ed Laza, kòm DJ 5 segond. Anpil moun tap ranse, men l sot jwe la pou Nenel Cassy. Men Nenel Cassy ap bay tout presyon ki gen sou latè pou lage DJ a. Ebyen, DJ a nan men Muscadin. E nou konn depi w nan men Muscadin, E bagay la gentan pran lari. E Muscadin pa pral fann tèt li konsa konsa. Men, ekri sa mete, ekri sa, mete l yon kote. Sonje John Colem Morvan te di nou. Jean Garry gen pou, il fut un temps. Menm si w wè yo pa fè l anyen la. Il fut un temps. Il était une fois. M gen rezon m ap antrene konsa mesye. M gen rezon m ap antrene konsa. Wouch, pran ti ponyèt mwen ta batay ti mesye. Konprann? Pran ti ponyèt mwen ta batay. Alon bagay lè fizik ou bon. Alon bèl bagay. Si m ta jwenn Nenel Cassy pou m frape nwè nan figi l, m t ap fè l bèl. Ti mesye, pa vin rete non. M jis salye nou, m jis di nou, moun nan Nip mobilize, mobilize! Nou gon kidnapè nan men nou, k abitye bwote kòb sal nan vilaj, pote nan Nip bay Nenel Cassy. Se li k nan men Muscadin jounen jodi a la a, afich 5 segond nan fèt Soso, m pral afiche l pou nou talè, nou pral wè kidnapè la nan pwogram k ap jwe pou Soso, k ap jwe pou Izo, k ap jwe pou, k ap jwe pou pou Ze Pekenyo. Enben gang sa a aktyèlman la, si nou wè foto l, li dous la, ou wè l rete konsa, li dous. Tankou, tankou, tankou moun sou pay yo. Dous tankou moun sou pay. Muscadin menm si w wè y ap kraze kò yo, mwa spesyalman John Colem Morvan je vous aime. Ok? Moun revolisyon yo map vin pou nou, map vin pou nou lendi. Nan Ayiti kontouni. Ay nou blofè twòp, nou enbesil twòp, nou pa janm konprann anyen nan anyen, nou pa janm konprann mafya. Lè mafya ap frape, yo baw tout sa w renmen. Ok? Deja la, nip, bagay la cho nan nip la aktyèlman. Bagay la cho, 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 cho nan nip la aktyèlman. M ap vini lundi si Dye ve. Depi nou wè l fè 8 è. Prepare nou. Pral gen rèl kay Marco World 8 è di swa. Lundi, rèd. Tout ti foli revolisyonè bò katedral yo. Yo toujou ap pran pèp tankou enbesil. Yo annafè avè yon pakèt moun ki pa janm kanpe devan yon pwofesè syans politik. Yo pa janm kanpe devan yon seri de pwofesè ki espesyalize dan la politik karayibeyèn. Yo pa janm li oken liv sou kesyon revolisyon. Epi yo leve yon maten konsa, yon dilè dwòg sot nan prizon, epi l vini l di w revolisyon, revolisyon, l ap chèche lajan l pou l fonksyone. Epi nou menm, nou menm nou yon pakèt egare tèt anba dèyè l ap ranse nan figi moun. Epoutan yon pakèt gang la nan tout depateman yo, youn poko gen estrateji kòman yo pral manje gang yo. Yo pa fè okenn anons kòman yo pral frape batay kont gang yo menm pou yo. On ti vagabon vini ap moute avyon Okap, moute avyon al lòt kote, moute avyon vin Pòtoprens, vin ap ranse nan figi moun, epi n ap ranse nan yon bagay revolisyon. Si ta gen yon revolisyon, John Colem Morvan, Theriel Thelus, tan dot lòt nèg ki ta renmen peyi a libere, pa sa l t ap wè? Revolisyon ka fèt san ke nèg ki manje kòb Petro Caribe sa yo pa pase pran yo depi Martelly pase pa tout fanmi l nèt epi pou al chèche lajan an. Revolisyon k genyen, se revolisyon al chèche kòb Petro Caribe a, al chèche kòb CRH la, remete l pou peyi a la. Revolisyon sezi tout kay Thierry Maya Paul yo fè ak kòb Petro Caribe yo. Menm vagabon, menm vòlè ki fin fè eleksyon ak kòb Petro Caribe kounye a ap vin ranse nan figi nou, yo pran nou pou ti jwèt apil. Nou salye nou, anpil lanmou, anpil respè pou nou. John Colem Morvan renmen nou anpil. E m ka batay, m konn batay, m pa pè moun k ap jape. E klè, nou konn sa deja. Lè m atake Moïse Jean Charles pou bagay serye pou yon peyi, ou wè yon pakèt ravèt ap ranse, m pase sou ravèt yo, m met pye m, m pile yo, m pase. M pa bezwen di w bon ti blofè ki sot plede koupab pou dwòg, ki sot plede koupab pou blanchiman dajan, e bon, etik, moralite voye jete, epi m ta bezwen fè peyi, se avèk fatra konsa m ta fè peyi. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou lajenès. Nou ka batay, nou konn batay, e n konn kòman pou n rebondi. E konsa l ye. Mwen te wè nou. Te mèt te wè tout bagay pase. John Colem Morvan ret sa li a. Mwen renmen nou anpil. Fè mesaj la pase pou vagabon sal sa yo. Pou vagabon sal sa yo pa lage bandi sal 5 segond, nèg Muscadin yo pran anba. Paske Nenel Cassy tèlman ap bay presyon, yo ka menm rele minis jistis, yo ka menm rele agoch pou fè libere nèg sa yo. E nèg sa yo se bwa kale yo merite paske yo tiye moun twòp e yo kraze Matisan. Al fè wout nou. M renmen nou anpil. Bye.